Bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè w ap gen pou tonbe sou videyo a. Deja, m ap di w mèsi paske w pran tan w pou tande videyo a. Ede m pataje, like, epi kite yon ti kòmantè pou chanèl la ka grandi, pou nou ka toujou jwenn tout zen ki genyen yo. Zen mwen pote pou nou jodi a, se zen antre Manbo Similòm, ke tout moun konnen, avèk Marisena epi Natacha, zuzu nou an. Nou te toujou konnen moun sa yo se bon zanmi, malgre anpil deriv te konn fèt sou entènèt la, e yo te rive rankontre, manje ansanm, e menm moun sa yo te rive al Kanada ansanm, eksepte Marisena ki pa t ale. E jounen jodi a, anpil deriv ap fèt, anpil sekrè lòt ap mete deyò, anpil pale anpil, epi sa fè anpil moun pa anvi fè zanmi sou entènèt la paske yo toujou di zanmi jodi, ènmi demen. Antanke pakèt bann granmoun ki deja grann, epi pou yo pa konn kijan pou yo fè zanmi. Pou nenpòt ti diskisyon yo genyen, se mennen l sou entènèt la, pale lòt mal, tout sekrè ki te gen antre yo, yo pa konn kijan pou yo fè zanmi. Bagay sa fè anpil moun mal, spesyalman antre Zuzu a ki se Natacha avèk Manbo Similòm ki gen plis ke 30 an depi yo zanmi, epi pou yo vin kite moun Facebook osinon zen Facebook mete yo dozado. E Marisena li menm nan mitan yo, ke yo te gentan rankontre avèk Natacha, li te konn joure manman Natacha e jounen jodi a, Natacha tounen bak nan kòlòt li paske li bezwen ranfò. Koze yo anpil avèk granmoun sa yo ki pa konn kijan pou yo fè zanmi. E sa fè anpil moun mal tou pou anpil pawòl k ap pale. E yo menm arive mete Blondedy Ferdinand ladann. Paske yo ap mete sekrè li deyò e Marisena fè konnen ke Manbo Similòm mete foto Blondedy Ferdinand nan badji li. E Marisena di, menm lè ke se moun nan k ap ede w, men pou mete foto nan badji li pa yon bon bagay. E antre yo tou, yo still ap pale anpil, fè konnen ke se yon fo vant ke Blondedy genyen, ke li pa t ansent vre. E whatever sekrè yo te gen antre yo, yo tout ap mete l deyò pou yo fè konnen ke se sa ki antò, sa antò, sa antò. Mezanmi, koze entènèt la ap gate zanmitaj moun yo. Yo pa bezwen konnen konbyen tan yo te genyen kòm zanmi. Depi yo tande yon bagay, yo pa bezwen konnen èske se vre, èske se pa vre, yo gentan ap fè kont a lòt, mete sekrè lòt deyò, fouye lòt nan zen, di anpil vye bagay, epi apre 2 3 semèn ou apre 2 3 mwa, ou pral tande moun sa yo retounen zanmi ankò. E sa fè anpil moun ap di, on jou, ne youn nan lòt ka bay youn pwazon. Paske si nou fin fè anpil deriv sou entènèt la, nou fin pale anpil mal, nou fin mete anpil sekrè deyò, nou pa ka eseye antre nan kòlèt lòt ankò. Paske ou pa janm konnen kisa moun nan gen nan pla men l pou ou, li ka anpwazone w osinon fè w mal, paske gen de bagay moun nan pale avè w, li te sipoze pale avè w sèlman, e si w vin arive mete sekrè moun sa deyò, si moun nan gen yon bagay pou l fè w mal, li ka fè w mal. Eseye jere zanmitay nou. Si nou zanmi avèk yon moun, moun nan te fè nou konfyans, nou vin arive vyole konfyans moun nan, pa eseye antre nan kòlèt moun sa ankò, paske ou pa konn sa ki nan kè lòm. Mezanmi, pwoblèm yo anpil, bagay yo anpil. Bagay zanmi sou Facebook sa yo, se zanmi jodi, ènmi demen. Lè n ap fè zanmi, gade ki jan de zanmi n ap fè. E si nou zanmi moun nan, eseye pou nou wè si nou ka jere sa san entènèt pa bezwen konnen. E depi entènèt konnen, pawòl la pran lari. epi pou nou eseye vin zanmi lòt ankò, bagay la p ap bèl. M ap di nou tout mèsi ki te pran tan nou, nou te pran san nou pou nou te tande ti videyo a. Silvouplè, ede m pataje, kite yon ti kòmantè, kite yon ti like, pataje l avèk zanmi nou pou nou ka toujou jwenn chanèl Zen. Mèsi.